Atake la, gon bann chanprèl. Nou gen enfòmasyon sa a? Nou gen. Ok. E gon machin Jeremi mesye yo te pran, e machin sa t ap transpòte, te gen manje ladan. Ok. Mesye yo genlè pran machin nan, e yo kidnape machin nan. Men lè yo fin kidnape machin nan, yo voye chofè a ale. Sa vle di ke nan zòn Mati 104 e 7. Men machin nan ret nan men machin manje Jeremi. Ki pral Jeremi. E nou konnen tou, Louko, ke fò n pa ka inyore kilti nou, nou konnen ke e Non, moun Jeremi pa jwe, mon frè. Jeremi pa jwe. Pa gen jwèt nan Jeremi. E daprè enfòmasyon ke nou genyen, depi mesye yo fin kenbe machin nan, nan nwit, Mesye yo genlè wè yon bann sanprèl, se yon ekip fanm abiye tou de wouj, avèk yon bebe epi balèn limen nan men moun yo. E nou wè ke machin nan, machin nan, e machin moun Jeremi, depi lè sa a nan demen si Dye vle ke kòmanse gen pwoblèm anndan Matisan. E nou wè ke kèk jou nou tande lapè. Kèk jou nou pa tèlman tande gwo deblozay ap fèt Matisan, m ka di w se youn nan e sitiyasyon ki reprezante, ki bay pwoblèm. E m ka di w la toujou la, e gen 4 nan mesye yo la ki tonbe e malad nòmalman. Nèg yo malad nòmal. Malad nòmalman. Eben. E m poko ka di gen k mouri non. Men malad nòmalman. Lè m di w malad la, bon maladi ke. Moun Jeremi pa jwe menm. Non. E m ka di w se youn nan rezon. Kamyon manje nèg yo pran. Wi, se youn nan rezon m ka di w ke èske w pa sispèk ke Matisan gon ti lapè la? Wi, gon ti lapè vre, gon ti lapè. Enben la se yon perèz ki gen la nan Matisan. Ok. E m ka di w ki fè m ka di w ke gen pasaj timidman Matisan. Sa te rive Latibonit tou, wi, men wi. E anpil gwo koze, Louko, anpil gwo koze. Machan Desalin. Anèl te atake yon nèg la ki gon boutik machan Desalin. Misye di pa gen pwoblèm, li pral wè kesyon sa, ka di nan semèn tout bagay fini. Enben, e sa k prezante Matisan la? E sa pa rete tou Matisan, e sonje m di w ke bagay yo anpil, anpil, anpil. Kwadèboukè, se gwo koze. Louko, Kwadèboukè, gwo koze. Sa k ap pase Kwadèboukè? Lapolis, donk, nan lagè la avèk Lanmò 100 jou. Bon, e lapolis nan. M pa ka di lapolis nan gè paske ayisyen pa ka avèk ayisyen ki nan gè. Gon baz gang ke lapolis atake pou l demantle. Men ou konnen Louko gen yon amonizasyon ant gang yo avèk o nivo de vwazinan nan zòn nan pa rapò lè mesye yo pran bagay yo pataje avèk moun nan zòn nan la vin gon sitirans. Daprè tout sa k pase nan peyi a o nivo de gang, se premye fwa lapolis antre nan 5 mèt 50 baz. Premye fwa. Premye fwa. Sa vle di ke si lapolis kontinye konsa, y ap fini pa demantle donk baz 400 Mawozo nan Kwadèboukè. M pral di w wi, Louko. Lapolis antre dimanch lan nan zòn Gaman, anndan Kwadèboukè, tou pre baz 400 Mawozo. E Kwadèboukè m ka di w konplètman se yon zòn ki pouri. Ok. Avèk baz gang. Chaje baz gang wi Kwadèboukè. Non sa se vre wi. Mwen pa mande m kòman moun Kwadèboukè fè viv madam mesye. Se bon enfòmasyon m ap ba w. Chaje baz gang. Wè batay avèk 400 Mawozo a. Se pa yon bagay k ap janm fini menm non. Ditou. Paske nèg yo tout kote. Louko, nèg yo emèje tèt yo. M konsidere ke baz 400 Mawozo se fifa, li gen anpil lòt chanpyona l ap òganize nan Kwadèboukè. Federasyon ke l ye. Gen plizyè baz gang. E m pral di sa klè, enfòmasyon sa e sèl nou ki gen l nan Maten Deba. Nan moman ou wè Kwadèboukè k ap bay tout deriv sa a, se pa bon baz 400 Mawozo k ap frape. E pa bon baz 400. Non, sa se alye. Lè m pale w alye a, baz 400 Mawozo nou rekonèt. Donk se alye 400 Mawozo? K ap frape. Lè m di w alye a, anndan baz 400 Mawozo, nou rekonèt ke otè prensipal la, m ka di w ke yo remete misye ankò, se Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou retounen nan tèt. Pratikman ke yo retounen misye kòm chèf, w ap wè misye met grif li deyò. N ap wè, lafwa dènyè nou wè baz 400 Mawozo te poze lè te gen difikilte, yo te vle met misye atè. Pratikman yo retounen misye kòm chèf, ba la dejenere. Yo vin pi agresif tou. Pi agresif. Nan zòn Gama, nan zòn Gama la, se la lapolis te fè entèvansyon dimanch lan. Lapolis rive anndan Gama. Lè yo rive ke yo pa t lwen baz 400 Mawozo vre. Men pa rapò de popilasyon an ki kopere avèk baz la, yo devye lapolis. Paske premye bagay ki genyen ke lapolis lè w ap mennen operasyon, fò gen 80 pousan de enfòmasyon, 10 pousan penetrasyon. Se klè, se klè, se klè. Ou pa ka lè w rive sou lè lye, w ap mande kote tèl baz ye. A la bouch ou pale. E sitou moun yo, mesye baz yo kopere avèk popilasyon. Imajine nèg yo, lè yo pran machin manje, anvan yo vann ladan, yo separe a popilasyon an. E nou te wè lè desanm nan, Lanmò 100 jou t ap distribiye manje. Mesye yo rive nan baz nan zòn yo rele Gama la. Yo pale avèk yon ougan k rele Pierre. E ougan Pierre la, se youn nan menm moun 400 Mawozo ankò. Se menm baz ankò. Menm baz ankò. Ou kwè l devye lapolis, li voye lapolis nan yon lòt direksyon. Sa w di m la a? Bon jan enfòmasyon m ap ba w la a. Vle di ke misye ap travay pou 400 Mawozo? Alèz. Li devye lapolis, li bay nèg yon lòt direksyon. E sa fè w ap wè dimanch nan tou, fò m di w sa Louko, nèg 400 Mawozo yo, yo mete yo an dyable pou yo goumen a lapolis. E enfòmasyon. Yo di m sa. Enfòmasyon. Rèd laba. Enfòmasyon ke m ap bay, fò lapolis trè pridan. Misyon nèg yo e pou yo pran yon cha. A misyon baz 400 Mawozo. Wi. Se pou yo pran yon cha de lapolis nasyonal Dayiti. Nou tande? Direksyon jeneral de lapolis nasyonal Dayiti. Donk misyon baz 400 Mawozo, se pou yo pran yon cha pou lapolis. Sa se objektif mesye yo. E fòk lapolis trè veyatif a mesye yo. Mesye yo trè agresif e mesye yo gen bagay nan men yo. Daprè sa n konnen, nèg yo ka fè 3 mwa y ap goumen a lapolis la, yo pa gen pwoblèm minisyon. 3 mwa ap goumen avèk lapolis. Bon, dimanch nan, Louko, lè lapolis antre nan baz Gama, lè w rive nan Gama la, gen yon zòn yo rele, lè w fin kite Gama, ou pran zòn yo rele blan, tè blanch, gen tè wouj, sa vle di chak kote m site la, yo gon baz. E baz sa yo, ou pa jwenn gwo nèg ladan yo, ou jwenn se timoun 15 an, 16 an, 17 an. Louko, kòman ou ka jwenn yon jèn gason ki gen 30 an, omwen l ka rale yon zam sou ou, ou ka konsantize l, ou ka pale avè l, li ka obeyi. Men, timoun 15 an, 17 an, Louko, li p ap padone w non. Li p ap padone w. Lè m di w li p ap padone w non, ki jan w konnen li p ap padone w? Paske li menm li pa gen ankenn kapasite de refleksyon. E misyon pa l la se pou l vide w atè, kèlkeswa ou mèt te rele Jezi devan l, l ap vide w atè. Donk plezi l se vide w atè. M pral ba w. Komisè w la k mouri a, m ap di w sa, enfòmasyon, e nou k genyen l. Komisè Ismaël. Ki mouri la. Enfòmasyon, enhen. Se yon timoun 15 an k tiye l. Yon timoun 15 an ki fizye l. Fizye l. E timoun nan. Komisè Jean Auguste Ismaël, wi. Yeah, bon enfòmasyon m ap ba w. E n ap wè gen yon bandi lapolis mare nan lopital jeneral. Misye rele Choubou. Se youn nan pi gwo jwè, nan ap di w, pi bon sòlda 400 Mawozo te genyen. Ok. Ke misye te atann katouch, misye te al lopital jeneral, e m pa konnen ke lapolis genlè met men sou misye. Se youn nan pi bon jwè. Choubou, Choubou. Choubou, pi bon jwè baz 400 Mawozo. 400 Mawozo. Se youn nan jwè 400 Mawozo genyen ki rann ke ou wè komisè a mouri a. Se fache nèg yo fache, Choubou pran bal, lè l atè a, e l lonje dwèt li sou machin e komisè a te ladan an, sa vle di swadizan se komisè a ki ta tire sou li. Epi mesye yo, m ka di w ke ti jèn gason m di w gen 15 an, al dechaje sou al dechaje sou machin nan. E yo fin tiye komisè a tout madanm li, e yo leve kò a. E lapolis pa jwenn kò jiska prezan, jiska prezan, kò madanm nan ansanm avèk misye. E la m ap montre w ke Baz 400 Mawozo, li pa yon baz ke piti. Se yon baz ki afilye a plizyè kote. E nan moman tou, Louko, mesye yo, yo leve anpil machin moun, anpil kamyon manje, anpil kamyon. E m konsidere ke mesye yo tèlman leve machin, nan baz mesye yo, e pa gen modèl machin ou bezwen pou pa jwenn. Se sa, se sa. E nèg yo rive yon kote, nèg yo malfini yo. Wè depi yo pran deyò, yo pa ka pa antre yon bagay. E sa fè keswa moun k ap penetre nan perimèt.